Se la m prale, se la m prale, se la m prale. Se la m prale, Kote lanmou kache, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Si mwen travèse lanmè, fò m twouve. Menm si m kouri sou tout latè, fò m twouve. Oh, kite m swiv chimen destine mwen. Kite m ale kot kè m mennen mwen. Oh, oh, oh. Kote lanmou kache, se la m kache. Se la m prale, se la m prale. Se la m prale, kote lanmou kache, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Oh, oh. Si w jwenn lanmou, kouri avè l. Pa kanpe. It's not easy to find these days. Pa kanpe. Ouvè kè w ba li, ouvè bra w ba li. Lè sa w a di ou jwenn sa w t ap chèche. Hi guys! Kòman nou ye? Kòm nou kapab wè deja, se Rose, pou moun ki apèn vin sou chanèl la. Non m se Rose, e chanèl la se yon chanèl koup li ye. Mari m se Ace. Jodi a, nou vle di byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo sou chanèl la. E ou menm ki la deja, nou di w mèsi pou sipò. E ou menm si w poko abòne avèk chanèl la, pandan w kòmanse gade videyo sa, m ap mande w kapab peze ti bouton wouj la pou subscribe, epi peze ti bell la pou ka toujou jwenn videyo de nou. Eskize nou si nou tande n ap pran gwo souf, nou menm ki pa konnen, Rose se yon moun ki ansent, souf la yon jan pa nòmal, kòm nou konnen deja depi yon moun ansent. So si nou wè m ap pale epi nou wè m yon jan anlè, konnen se sa k fè sa. Bi videyo jodi a se yon repons, non, kesyon avèk repons. Kesyon avèk repons kote nou te ale nan YouTube kominote nou, nou te mete yon bagay pou nou menm ki abòne avèk chanèl la te poze nou kesyon de ansent lan, epi nou t ap reponn pou nou. So nou kapab, mwen, se mwen sèl, se mwen menm ki ansent, Ace pa ansent, so Ace pa ka nan videyo sa, epi l ap dòmi tou. So m pa vle al annuiye m fè l vin nan fè videyo. So m chwazi fè videyo a pou nou. Mwen sèl mwen jodi a. Ok, n ap pral kòmanse avèk premye kesyon ke nou te jwenn de bebe. Esther mande, kòman bebe ye nan vant? Kòman doktè di sante li ye? Èske li byen? Gras a Dye, nou di Bondye anpil mèsi. Gras a Dye, bebe anfòm, bebe nòmal, tout bagay anfòm pou bebe. Yon sèl bagay, doktè di nou, doktè di nou, bebe an jan twò gwo. So, sa k fè kounye a m kòmanse ap diminye nan sa m ap manje, nan sèl, nan sik. M kòmanse lage m nan vegetable, nan salad, bagay sa yo. Paske doktè di m, bebe an jan gwo andedan vant mwen. So, m pa vle pou m al nan, al fè operasyon paske le pli souvan lè timoun nan gwo konsa, yo toujou fè yo C-section oubyen operasyon. So, m pa vle m al nan fè operasyon avèk bebe. M vle pou m pouse bebe. Tout moun se sa yo ta renmen. So, se sa k fè mwen an jan ralanti sou sa m ap manje e mwen gade kisa m ap manje paske doktè di m bebe twò gwo. Apre sa, tout bagay anfòm de bebe, tout bagay byen de bebe. N ap pati pou dezyèm kesyon. Gen lòt moun ki mande èske n ap fè baby shower? Non. Nou pa fè baby shower pou bebe sa. Pou Aiden, wi, nou te fè baby shower, but pou bebe sa, nou pa, nou chwazi pou nou pa fè baby shower. Depi lè nou te vin fè baby shower pou Aiden, nou te di nou pa fè baby shower pou lòt bebe ankò. Baby shower Aiden nan, se te yon bèl baby shower. Epi nou te gen anpil sipòtè, nou te gen anpil kado, nou te wè anpil fanmi. But pou bebe sa, nou chwazi di, nou p ap fè, nou, paske lè w fè baby shower a, li bèl, se vre. Lè alafen, lè w wè tout moun, pil bagay, li bèl, se vre. Men baby shower a gen anpil, anpil travay, guys. Si w ta renmen fè yon bèl baby shower, w ap fatige. Deja, mwen wè nan bebe sa, mwen pa menm jan avèk Aiden, jan m te ye avèk Aiden nan. So m chwazi m pa fè bicha paske pou al nan pil leve kouri, pou al nan lwe plas, pil bagay, tèt chaje. Se jis, baby shower se tankou yon maryaj li ye, so se sa fè nou chwazi ke nou di nou pap fè baby shower, n ap jis fè yon photoshoot, n ap ale nou fè foto matènite pou bebe a, mwen menm, Ace, Aiden, n al fè foto pou bebe a, jis yon souvni, men nou pap fè, nou chwazi pou nou pa fè baby shower pou bebe sa. Epi, yon kesyon ki di konsa, èske bebe plis fatige w ke lè w te ansent Aiden? Yes. Bebe sa plis fatige m anpil, anpil, anpil. Nan Aiden, m te plis nòmal nan Aiden, m te toujou nòmal, but m pa konn si se paske bebe sa pi gwo. Nan Aiden, m pa t konn gen pwoblèm tankou pou m ap pran souf bagay sa yo, but nan bebe sa gen de lè m rete, lè l moute anba kè m, li fè m pa ka pran souf byen, li fè m m pa ka kanpe anpil, li ban m senti fè mal, l ap plede fè vant mwen ap tranche m, m menm panse a wè, m menm panse se doulè m genyen, tèlman m te ap plede, vant mwen ap plede tranche m de tanzantan. So yeah, bebe sa plis fatige m ke Aiden. Yeah. Ok. Gen moun ki mande kisa bebe fè w, èske ou pa gen okenn pwoblèm? Mwen renmen nou mes amours. Nou renmen w tou, boubou. Non. Gras a Dye, nou poko gen pwoblèm nan bebe e nou pa ta swete gen pwoblèm nan bebe. Bondye pwoteje nou, nou di Bondye mèsi pou sa. Nou pa gen okenn pwoblèm. Sèl sa m di nou an, se yon bagay ki nòmal li ye. Kote ou ka toujou santi ou fatige, kote ou santi gen dòmi, epi, ya, kò a fatig, ou toujou, ou gen fatig. Ya, sa se yon bagay nòmal li ye pou yon fi ansent gen fatig, bagay sa yo. Epi, ya, that's it. Fatig, senti fè mal, pa ka respire byen. Apre sa, m fè tout bagay mwen, m anfòm. Bebe pa fè m anyen, m pa vomi, m pa krache, m pa anyen. Just, gen de lè m rete, bebe fè m pa, ok, m jwenn mo a, parese. Ya, bebe fè m parese, gen de lè m rete. Apre sa, tout bagay anfòm. Nan ansent sa. Lòt kesyon an, se ke, oh, m gentan reponn sa, moun sa mande m èske bebe fè m parese. Wi, bebe fè m parese anpil. Sa se youn nan rezon, sa se youn nan rezon ki fè nou pa jwenn videyo nan men Rose. Paske bebe an jan fè Rose parese. Ki bagay ou gen nan bebe sa ke ou pat gen nan Aiden? Bagay m gen nan bebe sa ke m pat gen nan Aiden, kisa? Bagay pran souf la. Yo gentan di m sa k fè sa paske bebe gwo anpil. Se sa k fè sa, apre sa, nan bebe sa, mwen, nan bebe sa, mwen, kòman m ta di sa? Mwen plis manje nan bebe sa. Nan Eden, m pa t konn vrèman manje konsa. But bebe sa fè m manje anpil, epi l toujou fè m anvi manje yon bagay. Aprè mwen kondwi 46 minit, guys. 46 minit pou m al dèyè yon bagay ki rele kokiyòl. Donut. Nou konn sa kokiyòl, donut. Yeah. Paske m p ap viv an Ayiti, pou moun ki konnen. So, m pa konn depi kilè mwen manje kokiyòl, guys. Lè m gade sou Facebook, m wè yon moun k ap vann kokiyòl byen lwen avèk lakay mwen. 46 minit kondwi. Se te Ayiti menm, li t ap plis minit paske pa gen wout Ayiti. But, imajine w, 46 minit, kote m pran wout anlè, mwen kondwi pou m al dan kokiyòl. Paske lè m wè kokiyòl sa, bouch mwen ap koule dlo, m di fòk mwen manje kokiyòl la. So, bebe sa avèk Eden gon gran diferans. Paske Eden pa t fè m bagay sa yo ditou. Lè m te nan Eden, m te raman anvi manje yon bagay. But bebe sa, sa fè m te panse se yon ti fi m t ap fè, paske bebe sa pa t vin menm jan. Epi tou, nan kòmansman ansent lan, bebe te konn fè m, tankou, li pa fè m vomi. Men, li fè tèt mwen ap vire, m pa santi m alèz, toujou kouche, m pa ka fè manje. Lè m te premye ansent, pou nenpòt premye 3 mwa yo, se nan restoran mwen menm avèk Ace te toujou manje, tèlman bebe te fè m pa t byen ditou, ditou. Ok, it's getting dark. L ap fè nwa guys, kòm nou konnen nan moman siklòn, m wè kamera jan fè nwa, m pa t pran limyè paske m te wè solèy kounye a la men m wè kay la ap fè nwa nan men. So, eskize nou pou sa. Ok, gen yon moun ki mande poukisa ou pa janm poste pou nou ankò? Èske se bebe a k ap fatige w konsa? Ok guys, m te gentan reponn kesyon sa but m ap reponn tout, m ap di nou tout sa k fè ki fè m pa vrèman poste video an gwo. Lè m te premye ansent, m te kontan, m te di waw, sa se yon bèl moman pou m pataje journey sa avèk nou ki se ansent lan, m te kontan bagay sa yo. So, lè m vin rive sou 3 mwa ansent guys, malerezman, I got this. Malerezman guys, m te vin arive pèdi yon gran frè m. Epi, sa vrèman afekte de mwen menm ki pa poste tou de ansent lan paske m konn rete konsa, m ap panse avè l, m ap kriye, bagay sa yo. Sa vin ban m yon strès. E se sa k fè youn nan rezon depi m al nan doktè, yo tcheke bebe, yo di m bebe ok. Mwen toujou kontan de sa paske ansent sa vrèman strese pou mwen ke nan ede l paske m ka rete konsa, m panse avè li, m panse avèk tout sa nou te konn fè ansanm, se gran frè m, nou sot nan menm zantray, nou leve ansanm, se etanke yon gason, se li menm ki montre m kijan pou m repase, kijan pou m fè anpil bagay, epi li te konn pwoteje m anpil etanke ti sè li, so. Sa se youn nan rezon ki fè Rose pa twò poste paske depi sou kounye a tout sa m fè se tankou eseye ou gen mari of course se fè manje pou Ace bagay sa yo. Epi depi m esay travay m toujou chagren, kouche, kriye, panse avè l, koute mizik bagay sa yo. Se sa fè nou pa tèlman wè Rose vini avèk videyo pou nou guys. Sorry si nou wè m jan emosyonèl. Se yon bagay ki trè grav. Mwa sa, e 23 mwa sa fè 5 mwa mouri. So, li pa yon bagay osi fasil guys. Alright. Ok, dènye kesyon nou genyen se ki non bebe. M panse non bebe nou poko ap di non bebe paske e sa ansanm avèk mwen chwazi ke pou nou di non bebe m kwè lè l fin fèt nou ka deklare non bebe oubyen nou gen pou nou fè yon live video pou nou ap poze nou kesyon de ki non nou panse e ki non nou chwazi pou bebe. Se youn nan rezon ke ki fè nou pa konnen non bebe a guys. Se tout kesyon sa yo m ka reponn pou nou paske video a long. Nèk ma fè yon pati 2 pou nou nan bagay sa yo si nou jwenn tan oubyen nou ka kontinye poze kesyon. M ap eseye pou m fè yon lòt video pou nou. M te byen kontan avèk nou e ou menm ki fin gade video sa, pa bliye renmen video a, like li, epi piga w fè l konsa paske m wè gen anpil bon video nou fè, gen moun ki fè konsa, genlè yo pa, nou pa konprann. So, lè w fè konsa, sa vle di ke ou pa renmen video a. But, lè w fè konsa, sa vle di ou renmen video a. So, ban nou yon thumbs up nan video a, si w renmen video a. Epi, abòne avèk chanèl la, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la. Epi n a wè nan lòt video. Bye! Rose renmen nou.